E ti gason m pa renmen avèk fi a. Salut. On peut commencer avec vous? Salut. Moi, je m'appelle Alex. Chante Alex, chante Maggie. Men se sa yon pwoblèm li ye man. Ça va, Alex? Sa pa Alex? Sista. Alò. E Sara pa janm di anyen sou mwen. Kòman sa? Si li pa konn pale ti bagay an kachèt sou mwen. Oh. M pa konprann. Kòman pale ti bagay an kachèt sou ou a? NV Star Production. Salut. Salut. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Moi, ça va. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Et toi? Wow. Tu as un joli prénom. Merci. Et toi, tu t'appelles comment? Moi, je m'appelle Alex. Chante Alex, chante Maggie. Sa pa Alex? Men fransè sa yon pwoblèm li ye man. Ça va, Alex? Oh oui, ça va. Mal fè tou. Mal rive sou fanm nan fransè, men kounya m pa ka l. Sa m wè a e pa sa. Sara di m pa wè nan Alex, men kounya Alex ap damou a yon lòt fanm. Tandiske Sara di m pa wè nan Alex li. E konsa lè yo kwè nan gason konsa. Kwè nan gason yo pap twonpe l, pa wè nan Alex li. Sa pou mwen di Sara. Alex mèt poze l gade lap koze. Epi lòt la chita lakay ap fè ata gaz. Alex renmen l. Waw. Se yon pwoblèm Alex. Je ne te comprends pas. Ça va. Ata gaz la chita wi. Alex renmen l men Alex ap twonpe l. Sa pou m al di Sara. Wozo Alex. Li gen règ li ta fè la wi. Men m ba l chans lan. M te ka montre Sara prèv. Gade kote l. L ap damou epi l kite ata gaz lan lakay. Ba l manti. Men gason an non je rive. Je m'en vais marier en Panama. Yo bay lanmen ale. Sa te kwè nan Alex papa. Te di m te ka kwè nan Alex. Epa l ap twonpe l kounya. Men fransè sa yon pwoblèm li ye man. Mwen mal fè tou. Mal rive sou fanm nan fransè, men kounya m pa ka l. Kreyòl. Hey, demwazèl. Demwazèl, mwen, silvouplè. Monchè konnen. Pa vrèman, men si sa p ap deranje w, m ta renmen konnen. Silvouplè. Fè konesans. Ann E, men, pou n pataje konesans, pou n konnen lòt, sa pa vle di anyen. E ti gason, m pa renmen tan gaspiye. E, salut. N ap rekòmanse avèk vous? Salut. Ça va? Oui, ça va. E, jan m wè w fè kò w bèl la, ou ka ban m yon kote? Oubyen ou toujou bèl konsa? Mwen m konsa de nature, se pa yon fòt lè m ap sòti pou m bèl, m toujou bèl. Waw! Ou toujou bèl konsa? Bien sûr. Ou pa wè se yon bote natirèl ke m gen? Waw! E an mwen sa. E epi tou menm, m renmen konsyans ou gen men depi anba lè m wè w ap pase a m di kèt. Fanm sa k ap vini an, m pa ka pa fè konesans avè l. Ou serye la? Oh, wi m serye, m trè serye. Fas a yon bote tankou chen, m pa ka pa serye. Bon, se pa vin banm blag la non. Sa w anvi di menm? E, men sa p ap deranje w si m konn non deyès ki anfas mwen an cheri? Mon nom est Carla. Carla? Konbyen w pot non an menm? Oh waw! M pa t janm konn si m pot non an menm. Se yo ki fenk fè m konnen. Toutotan w avè m, w ap ka dekouvri kiyès ou ye. An pasan, ou pa mande m kijan m rele non. Oh wi, m pa bliye wi. Kijan w rele menm? Non pa m se Schneider. Schneider? Wi. Trè bo non. Kot ti gason sa dwe ye la mesye? Sanwont li pap ret chita nan kay. Salut. Bonsoir. Bonsoir. Sa k genyen w ap mande m ti bonsoir? Ah, pa genyen. Kòman m ka ede w? An pasan, e ou menm ki sè Alex lan? E mwen menm wi, sa k pase? Ah, m pa m te vin di w de bagay. Pa di m, Alex ba w kou? Mwen menm li menm ki toujou ap frekante kokorat. Non, Alex pa ban m kou non. Epitou, poukisa w di l ap frekante kokorat la? Li se yon kokorat? Talè, m pa konprann ou. Vin bat mwen devan lakay mwen an, w ap mande m si m se yon kokorat. M pa bezwen konn sa w ye non. Talè, ban m di w, sa w vin fè la? Sa w vin di m la menm? M pa rive jiske la avan. Ebyen, ban m di w, m p ap ka twò rete non, m prale paske. Ou gentan prale la? E sa ap deranje w si w ban m kontak ou pou m diskite pou m pa pèdi m? Pa pèdi m? M twouve ke sa trè biza. Trè biza? Kijan? Sa biza ke m pa bezwen pèdi kontak avè w? Men ou di pou pa pèdi m! Ou mal pran l, e kontak avè w m di. M pa vle pèdi kontak avè w cheri, ou konprann? Ok. Dakò. M pa rive jiske la avè w. M wè w konn bagay lè w te t ap rive lwen avè m. Just yon bagay m vin di w de Alex. M konnen Alex e frè w, men mwen Alex ap koze avèk yon ti dam. Ti dam sa. Kòman Alex ap koze ak ti dam? Ebyen Alex yon granmoun li ye, m lage Alex nan bagay sa yo, e ou menm tou? Kot sa gade w ap veye l la? W ap fè jalouzi? Li sou ou tou? Non, m pa nan fè jalouzi pou Alex. Just, m se yon moun ki gen sansibilite, m pa ta vle pèdi frè w la. Paske, a moun m wè Alex ap pale a, manman l se yon vye lougawou l ye nan zòn nan. Alex ki rive nan nivo sa wi. Antouka, m pa fin kwè sa w di. Men, m pa bay moun veye Alex pou mwen. Sa ka rive wè l ap pale a tifi an, sa fè w mal. Antouka, mèsi kanmenm, men pa pran sa kòm yon kritik. M pa ba w. Antouka, e gran sè Alex m ye. Komisyon pa chay. M wè danje a, m vin di w sa. Si w vle kwè m, wa kwè m. Dayè ou pral gen dlo nan zye w, wa wè m. Paske m avèti w sa deja. Ebyen, al lakay w non. Deplase, demaske w devan m nan, mèsi bokou. Ok, dakò. Sista. Alo. E Sara pa janm di w anyen sou mwen? Kòman sa? Si li pa konn pale ti bagay an kachèt sou mwen? Oh. M pa konprann. Kòman pale ti bagay an kachèt sou ou a? Ti bagay. Bagay. Mwen te kwè e ou k te mande pou Sara, Sara vin ou bay, lè fini w ap di m pou pale. Nou abitye kòmsi jwe, bay, e a besti a besto nou ye. Kòman pale de ou a? Sa, sa, sa. Li pa konn pale de ou, de mwen. M twouve sa biza, kòman pale de ou a? M pa konprann. Èske l pa konn di w pil bagay? Alo. Alo. Pa di m nòt m wè w ap fè yo la, se a Sara w ap panse non. Non, e pa avè l m ap panse non. Kòman sa? Bon ou di m konsa si l pa di ti bagay sou ou, sa sa vle di? Non, ou wè nan nòt mwen yo sa t fè desann. Ah, èske m konn plede voye poul nan klas la, pwofesè a konn mòs mwen. Ou serye? Wi. Pa ban m manti. Èske w gen yon bagay ou anvi di m? Non. Men, Carlo, pale avè m. A ki bagay m pa gen avè l? Serye avè m, Carlo. M pa gen avè l. M mande w. Paske m pa konn balanse. Donk ou konn sa w renmen, tout sa w di l, se kò antre nou de. Wi mwen di m, ok, èske e pa mwen menm ki zanmi w antanke gran sè? Wi. Enben poukisa w ap kache m? M pa kache w, m ba w tout verite wi. Sa pa verite a? Non, paske m konn wè l ap pale a Alex, se sa k fè m di w sa wi. Li konn ap pale Alex, li ap pale Alex men ki rapò li gen ansanm avè w pou l ap vin di m bagay de ou, sa l konn de ou? Te kwè yon fwa li t al lakay la, e paske m te di l ou te mande pou li. Kisa k genyen depi menm menm kanpe w pa t kanpe, ou di ou pral byen ou pral sesi. W ap ban m manti? E kwè Sara, Alex te fè l kouri. Wi, li pa t tounen? Non. Oh, li pa t tounen vre non. M te di m pral avè l, li te tounen vrèman. Men lè sa, ou pa sonje mande w te mande m pou li k fè m ta pral lakay la ansanm avè l? Wi. Enben. Oh, men kounye a w vin kesyone m sou sa ankò? Sa vle di ou pa gen anyen pou Sara? Ou pa gen anyen ou anvi di m de li? Non. Bon, wè bagay sa? Se swa m pa pale avè w. Wè depi w pa ban m verite, ou pa bezwen konsidere m kòm gran sè w.